Joyeux dimanche, bienvenue sur Écran Marabout. Se lè pou n antre nan wonn dè gran medya. Nou pral gade kisa ki te fè aktyalite pandan semèn nan. Ebyen, John Colin Morvan, sèten moun wè l kòm on lansè dalèt. Gen moun ki wè l kòm on buzz maker. Nan emisyon l sou rezo sosyo yo, ebyen, John Colin Morvan fè konnen ke gwoup gang, e chèf gang Krisla, gen gwoup New Look ki gen pou jwe yon bal nan lakou Fontamara, ann Ayiti. Men ta sanble bal sa a se pou Krisla. Ebyen, Zagalo, Zigizag te entèveni nan emisyon Guy Wewe pou di li pa t konnen ke l gen kontra avèk Chris Production, te gen kontra avèk yon lòt moun. Jounen jodi a, nou gade anba loup nou, depi kilè mache mizikal nou an, kote ke swa diktatè prezidan, ke se swa jeneral, marechal, toulimen, konn pran mizik la daso, ann swiv yon refleksyon nan Ekran Marabou. Depi kreyasyon konpa dirèk la, bouwo, mafyozo, raketè, bawon dwòg toujou ap sipòte gwoup konpa k ap mennen yo. Si w al defeyte paj listwa, w ap jwenn genyen ki te fè mizik pou venere ansyen prezidan diktatè Duvalier. Lè ou pran epòk CNG, marechal toulimen nan lame Dayiti te gen akwentans yo ak gwoup mizikal ayisyen k ap mennen yo. Si w al fouye je gade, nan ane 1991, epòk panzouis yo te sou pouvwa, ou te jwenn kolonèl ratchèfè Michel François ki t ap paweze, danse kole ak kèk gwoup mizikal. Sa montre w, malgre mizisyen ap chante lanmou ak kèk tèm sosyal, anba anba, y ap brase ak eskamotè, depi yo peye yo, yo fè bal ki mele m ak pèp la. Si w al gade dèyè kèk plak ak CD, kasèt, w ap wè remèsiman gwoup yo konn fè ak kèk bawon dwòg sou plak, kasèt ak CD yo. Genyen ki te mete bawon dwòg kòm asistan manadjè yo. Lè m ap tande Zagalo, Zigizag, sa pa etone m nan entèvyou ak Guy Wewe a. Byen si nou kontak Fontamara le 30 décembre, mais en ce qui me concerne et à ton sujet, et Guy Wewe, et pou m onèt avè w, mwen pa gen kontra avèk chèf de gang. M gen kontra avèk yon patikilye ki se Dorcéna. M pa konn a kilès li apwopriye, men m gen kontra 30 desanm pou m jwe avèk Tony Mix nan Wara Nation. Pri a se 1000 goud. Nu Look pral jwe pou moun Fontamara. Mentnan, e grenn bagay m vle mansyone pou ou, Nu Look se yon djaz popilè. Men menm mwen se yon pwomotè, m ap fè pwogramasyon. Nenpòt moun ka rele m, mande m yon dat. Dans la mesure où l pa prive. Si l prive, m ap poze kesyon sou li. Grenn bagay m ka gen, m ka mande moun nan si l gen eksperyans fè bal. Wi, yo fè konn fè bal. Ki non pwodiksyon sa a, Zagalo? Ou ban m non moun nan, men ki non pwodiksyon? Non, non, non. O depa, m pa t gen pwodiksyon. Se kounye a, dans les rumeurs, en fonction de videyo ki sòti a, m tande se Chris Production. Mentnan, dans le cas où l ta Chris Production, m pa konn moun nan ni an nwa ni an ble. Non, yo ta asosye Chris Production a chèf gang Krisla. Se sa. Se sa k pwoblèm nan. Si asosye l. Yo asosye l, yo. Se entèpretasyon. Mwen menm lè m t ap siyen kontra m pa t gen Krisla. Jounen jodi a, nou wè moun k ap di yo gen lamoral, k ap defann afè afich pou Chris Production. Nou wè w. Nou wè w, nou wè w, menm lè n pa wè w, nou wè w, yo. Kou se zanmi nou, ti gwoup pa nou, nou gen tout zèl kat pou nou defann yo. Menm lè se yon aksyon malonèt. Gade pase kèk djaz nan MMH la, mache mizikal ayisyen an, w ap wè kèk reprezantan yo nan kèk peyi ou eta nan Etazini an, se ansyen moun ki konn nan kèk aktivite louch. Mayestwo Arly Larivière, yon gran mayestwo nan Kalibou, e pou listwa pa jije ou, depi afich sa a se pou Krisla ki chèf gang la ki dèyè li, ki pase anba anba pou li jwenn li, li t ap bon pou kite lajan sa ale. Erlich Dorelas, Tele Bèl Top, refleksyon. Ebyen, se konsa n ap gade ap ba lòt nou sitiyasyon, èske afich sa, Chris Production, ki pase anba anba pou ta jwenn gwoup Nu Look pral jwe pou li 30 desanm, nou ta konnen Chris la, non misye site kòm chèf de gang nan lakou peyi Dayiti. Toujou, nou pral gade, patizan Trump yo te kanpe sou brenzenng yo ayè, ebyen nan Washington, ann ale a imaj yo pou nou, yo te nan lari, yo t ap paweze kò yo, pou yo prezidan yo a pa pèdi. Pou yo prezidan an se vòlè yo vòlè eleksyon bay Joe Biden, patizan prezidan Trump yo toujou gen espwa, yo te kanpe nan Washington DC ak drapo Trump 2020 pou fè konnen yo toujou la dèyè prezidan yo a. Jounen jodi a la anpil gwo kè sote piske sitiyasyon te konplike nan Washington kote kout wòch t ap tire, kout pwen t ap tire, plizyè moun pran kout kouto ayè swa nan Washington DC. N ap mande reji pou pase lòt imaj la pou nou pou wè ke kòman sitiyasyon an te vrèman dejenere nan lakou Washington. Nou pral ale rapidman, Patrick, avèk imaj sa pou nou. Sitiyasyon an te pran lòt tournure. Pou la premyè fwa, eleksyon fini nan peyi Etazini. Nou wè ke aprè eleksyon fini, jounen jodi a la, kandida, ansyen prezidan, prezidan, ebyen, aktyèl, èske misye li menm, li poko janm ka aksepte ke li pèdi eleksyon yo? Patrick, imaj pou nou, pou nou wè kòman sa te ye yè swa nan Washington. Ale, Patrick, imaj Washington pou moun yo wè, piske pa gen okenn moun ki ta panse nan peyi Etazini yè, pou nou wè Proud Boys yo te prezan, yo te avèk mouchwa, kaskèt alanvè pou sèten, pou kapab sipòte prezidan Donald Trump. Fò n di w ke anpil jounalis gen gwo kè sote pou sa yo te wè ayè nan Washington, paske milis sa yo dekstrèm dwat yo, yo kanpe sou brenzenng yo, prezidan an te moute, yo ba l moute elikoptè li, e t ap sipòte, voye men, fè konnen patizan yo kenbe la, chofe avèk nou. Jounen jodi a la, èske 20 janvye ki dat envestiti prezidan, vis prezidan eli, kounye a prezidan peyi Etazini eli, Joe Biden? N ap gade kòman gwo eskonbrit te pete ant lapolis, patizan Trump e non patizan Trump. Se t on imaj tèt chaje, kout kouto, anpil moun pran kout kouto yè swa. Ebyen, se ba ou konn wè nan de peyi kote gen diktati oubyen peyi tyèmondis yo, third world country yo, konn wè sitiyasyon konn mangonmen parèy, lapolis te oblije mete kanpe sou brenzenng ni pou te fè kèk arestasyon, paske eskamotè yo te kanpe pou bay pwoblèm a Washington. Rapidman, ap rete Etazini piske vaksen Pfizer a, BioNTech, ebyen, CDC apwouve pou kapab kòmanse vaksinen moun. Ann swiv yon repòtaj, ou menm k ap swiv nou, piske nou gen je n patou sa k ap pase dans le monde, on y va la régie. Américaine était dans les starting blocks. Cette fois-ci, la campagne de vaccination peut officiellement commencer. Vendredi soir, la FDA, l'agence américaine des médicaments, a donné son feu vert au vaccin Pfizer-BioNTech. À peine quelques minutes après cette annonce, Donald Trump a immédiatement salué ce moment qu'il qualifie d'historique. I have really good news. Today, our nation has achieved a medical miracle. We have delivered a safe and effective vaccine in just 9 months. This is one of the greatest scientific accomplishments in history. It will save millions of lives and soon end the pandemic once and for all. Le président américain a annoncé que la première injection de ce vaccin se ferait dans moins de 24 heures. Le vaccin sera administré en priorité au personnel soignant et aux pensionnaires des maisons de retraite. Au total, 2 900 000 doses sont prévues pour ces personnes prioritaires. Pour ce vaccin, deux injections espacées d'environ 3 semaines sont nécessaires. Le déploiement à travers le pays sera supervisé par l'armée, mais c'est bien le secteur privé avec des entreprises comme FedEx qui se chargera de transporter le vaccin tout en le conservant à moins 70 degrés Celsius. Les États-Unis deviennent le sixième pays à autoriser le vaccin Pfizer-BioNTech après le Royaume-Uni, le Canada, Bahreïn, l'Arabie saoudite et le Mexique. Fò n di ke vaksen yo kòmanse rive depi jodi a nan peyi Etazini. Nou pral montre w sa an imaj, Reji, ou menm, piske nou konnen moun ki nan travayè de sante yo, se yo menm ki pral kòmanse pran nan premyè liy ki pral pran vaksen yo. Se konsa, vaksen yo tan kenbe yon tanperati trè bas, Ebyen, tande, pou vaksen an kapab pwoteje, pou l pa fonksyone ankò, paske si l pa nan tanperati yo sipoze kenbe l la, yon vaksen ki pa bon. Men oblije wè tout prekosyon k ap pran, lame deplwaye pou kapab pèmèt kanpay de vaksinasyon kòmanse nan peyi Etazini, peyi ki pli andeye nan mond la fas a kovid 19 la. E n ap kontinye sèt fwa si direksyon Lalmay, ebyen peyi ki pi stab ekonomikman an Ewòp jounen jodi a la, mesye yo antre nan lockdown, sa nou rele konfinman. Konpòtman sèten endividi ki pa t konpòte yo byen, Piske yo panse kowona a pa la toujou, ebyen an Almay la a se lockdown jiska 10 janvye, ann swiv yon repòtaj. Ciel, pendant 3 semaines et demie jusqu'au 10 janvier, les Allemands seront confinés. Sonderregeln. Wir werden ab Mittwoch, ab dem 16. Dezember, den Einzelhandel schließen und nur noch für Lebensmittel und ähnliche dringende Waren des täglichen Bedarfs offen halten. Es wird auch darauf geachtet, dass der Verkauf von Nicht-Lebensmittelprodukten im Lebensmitteleinzelhandel nicht ausgeweitet wird. Le compte à rebours est donc enclenché pour les derniers achats de Noël. Aber ich habe schon das Gefühl, dass man jetzt dieses Wochenende auf jeden Fall die letzten Besorgungen erledigen müsste. Und ja, das natürlich ist schon ein gewisser Druck auf einem lastet dieses Jahr. Wir den stärksten Umsatz des ganzen Jahres haben, wo wir das ganze Jahr darauf hingearbeitet haben, uns den Hahn abdreht, macht mich das natürlich ärgerlich. Das muss ich ganz ehrlich sagen, weil ich denke, man hätte auch vorher schon einen Lockdown im Oktober machen können, um jetzt vielleicht in den 2 Wochen die Läden auch offen zu haben. Les écoles et les crèches seront aussi fermées et les entreprises devront privilégier le télétravail ou mettre leurs salariés en vacances. Et malgré un léger assouplissement pour Noël, les rassemblements seront limités. Des restrictions sévères pour soulager les hôpitaux saturés. Wir erleben etwas nie Dagewesenes. Manchmal nennen wir es wahnsinnig, weil die Situation selbst die erfahrensten Kollegen bei uns vollkommen übermannt und vor Aufgaben stellt, die wir so noch nicht erlebt haben. Le 2 novembre, Berlin avait déjà mis en place des restrictions qui n'ont pas suffi à contenir la deuxième vague de coronavirus. Kanpe pou wonn lan pou aprèmidi a sou ekran Marabou. W ap jwenn mwen pli ta sur Télé Belle Top a 8 è du soir. Epi ou gen Roku lakay ou, Roku Télévision, ou gen.